Pour la vie ou pour la nuit, Liliane Pierre-Paul. Bon, Liliane Pierre-Paul, donk, m panse ou wè sa w ta ka fè a Liliane. Non lannuit oubyen pou lavi? Non, la rele, la rele. Non, men se tout e pa politik la, Mèt Michel. Wi, men tèt la grate w. Non, men se yon kesyon difisil. Trè difisil. Se yon kesyon difisil. Ekoute, bon, se yon kesyon difisil. Ann avanse, ann avanse. Non, non, la, se yon chwa, wi. Non. Pou lavi ou pou lanwi? Non. Ou pa ka fè sa. Ou di ann avanse? Ann avanse, ann avanse. Pou lavi ou pou lanwi, Marie-Lucie Bonhomme. Bon, sa ka rive ou se bon paske Liliane kòmanse antre nan laj. Sa ka rive ke ou menm ou enpe rete nan zòn ki bokou pli jèn yo. Non, ou pa ka fè m sa. Liliane se L ap viv avèk Anthony Barbier qui est un ami. Ou pa ka poze m yon kesyon konsa. Non, men Anthony Barbier, non, Anthony Barbier ap konprann. Non, l ap konprann ke se yon souvni. Bon, m ap di Tony sa pou ou. Bon, y ap gade. M pral nan reyinyon a Tony talè la. Liliane fanatik mwen, l ap gade. Wi, men ou pa ka fè sa. Ok, Marie-Lucie Bonhomme. Bon. An nou di ke ou pa t byen avèk Opon, paske ou te anfas eleksyon Opon te òganize yo. La mentnan, an nou di. Hein, Mèt Michel, Marie-Lucie. Tande. Rigolo, definitivman, ribrik sa nan emisyon an, li Li jenan. M panse li konplike. Li pa konplike. Li konplèks. Pa gen moun ki ta ka panse sa jodi a non. Mèt Michel rive yon kote, kòmsi li pa jwenn, vèb yo pa egziste. Li konplèks. Ann avanse, ann avanse. Elokans lan pa egziste. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Ebyen ok, paske se plizyè. Pour la vie ou pour la nuit, Martine Moïse. Paske ou pa t zanmi Jovenel Moïse. Non, men kèl istwa. Non, pa fè sa. Pa di m se. Ann avanse, ann avanse. Pa di m se paske se yon dam ki petèt yon ti jan pa twò byen fouti, pa twò byen fagote kèlkefwa, men kanmenm. Non men se sa, se li k voye imaj yo. Nou entèprete l pou li. Oh, Jezi! Alò, Mèt Michel pa jwenn mo pou l pale. Ann avanse, ann avanse. Bon, pour la vie ou pour la nuit, moun ki nan vi w kounye a la, madanm ou. Ann avanse. Bon, m ap di yon bagay. M ap reponn ou globalman. Non, pou madanm ou, wi. M ap reponn ou globalman. Ok. Ou pa ka fè m sa. Paske m te chwazi pa antre nan ribrik sa. Ok. M gen 50 000 rezon pou sa. Ok. M panse se yon ribrik ekstrèmman konplike. Konplike. Se yon ribrik konplike. E m panse moun yo p ap renmen ribrik sa. Yo p ap renmen l. M panse fò w amande ribrik sa. Fò w korije li, prezante l yon lòt jan. Ok. Konprann? E fò w prezante l yon lòt jan. Kòmsi menm pou madanm ou an. Ribrik sa, non. Paske kanmenm, ou mete kat fi ansanm, etsetera, se ribrik la. Mwen di w ribrik sa, fò w amande l. Wè, bon, n ap panse a sa, men m renmen jan l deranje w la. Fòk ou amande l, e m solisite ke w amande l. M pral pwodui yon rekèt, an bòn e di fòm, m ap voye l ba ou. M pa gen pwoblèm. M ap di w ki kalite prejidis ribrik sa a koze m mwen menm kòm sitwayen ki vin nan emisyon an, e m ap mande w pou w amande l. Enben, bon, pa gen pwoblèm.